Lòt diskisyon, lòt bagay, lòt topic ke m te pale se ekip Real Madrid la. Real Madrid pa vrèman an kriz, dezyèm nan Liga a, 4 pwen Barcelone. Men se yon Real Madrid ki pa bèl. Real Madrid pa vrèman bèl. Ou gen endividyalite tankou Mbappé k ap fè yon gwo sezon, Arda Güler jiska 2, 3 dènye semèn yo t ap fè yon gwo sezon. Men apa sa, pa vrèman gen anpil pwen pozitif. Courtois t ap fè yon gwo sezon tou pou ekip Real Madrid lan. Defansivman, Real Madrid febril, defansè yo ap blese tou. Lè w ap gad Militao, Alaba, Vini pa nan meyè fòm ni, Bellingham pa nan meyè fòm ni, Rodrygo pa tande Rodrygo menm, m pa sonje dènye fwa Rodrygo fè yon gòl pou Real. Endrick, ouh, nou pèdi Endrick. Se yon kolektif ki p ap mache. E kolektif la p ap mache, m fèk sot di pa toujou gon koupab, men nan sitiyasyon sa, chak sitiyasyon diferan, nan sitiyasyon sa, m panse ke Xabi Alonso gen pati pa l pou l jwe. Sa ki fè de nèg tankou Zidane, de nèg tankou Ancelotti, de gwo coach, se pa pou jeni taktik yo menm jan avèk yon Guardiola, men se kapasite yo pou yo jere on feeling room, pou yo, on locker room. Se kapasite sa yo pou yo jere on vestiaire, men mo fransè ke m t ap chèche a. Se kapasite sa yo pou yo jere vestiaire, kapasite sa yo pou yo jere star, kapasite sa pou yo jere ego. Pou yo fè minimòm ke posib taktikman, men sou teren an rezilta yo ap vini, jwè yo kontan, jwè yo la y ap batay pou li. E m pa panse ke Xabi Alonso montre ase ora, montre ase karisma pou l jere vestyè sa de ekip Real Madrid lan. Taktikman palan, pou mwen, petèt Xabi Alonso siperyè avèk Zidane. Nou wè travay li avèk Leverkusen, fè Leverkusen jwe bèl foutbòl. E dèfwa tou avèk Real Madrid, tankou gòl yo fè fas a Athletic Bilbao a, ou wè de bèl sekans avèk Real Madrid kote w di kèt ti bagay sa rive pran, ou, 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 anpil pwoblèm pou Ewòp. Men ou still gen Vini ki pa kontan, ou still gen Rodrygo ki pa kontan, Rodrygo, m prèske pa wè menm a Rodrygo, ou still gen pa gen kolektif sa lan ekip Real Madrid la. On ekip Real Madrid ki manke jenewozite. Se pa yon ekip k ap batay ansanm, se pa yon ekip k ap fè efò ansanm, se jis de endividyalite ki tèlman bon k ap ba w de match nan sezon an. Manke jenewozite sa, manke kolektivite sa, e manke lefèt ke Xabi Alonso pa fè le nesesè pou l fè star li yo kontan. Rodrygo, mete l an konfyans, bay star w yo konfyans, mete yo nan kondisyon pou yo pèfòme, pou yo kontan, paske tout sa, e tout sa w bezwen avèk star sa yo. Kè yo kontan, yo gen konfyans, y ap fè kòb yo, y ap ba w rezilta sou teren an. Just mete yo sou teren an, nenpòt jan sa ye, y ap ba w rezilta. E li pa ede tou ke defans yo an pa fin twò solid, jwè yo ap pede blese e tou sa, men m panse ke Xabi Alonso gen anpil bagay pou l aprann toujou, gen anpil efò pou l fè toujou, pou li fè pat la mache nan ekip Real Madrid la, paske si pat la pran, pat la ap trè bèl, men si yo pa rezoud pwoblèm sa trè rapidman, li ka vin trè lèd pou Real Madrid, Vini k ap menase pou l kite ekip lan, petèt se pral, kòm toujou fòk gon koupab, petèt se pral Xabi Alonso yo ranvwaye yo ka pa ba l ase tan pou l rive jwenn solisyon yo, Rodrygo ki ka kite ekip lan, tout bagay sa yo, Xabi Alonso gen travay pou fè, ou ka fè mye avèk ekip Real Madrid sa. Pandan m ap di sa, Real Madrid a 4 pwen de ekip Barcelone. Pa etone w si nan fen sezon an Real chanpyon Liga a, epi Real chanpyon Lig dè Chanpyon. Se toujou konsa, ou wè Real pa bèl, n ap ba l pwoblèm e tou sa, men pa etone w nan fen sezon, boum, oh, remontada Real Madrid, Mbappé gòl, Vini gòl, tout bagay bèl, Rodrygo monte l kòmanse fè gòl kounya, epi Real Madrid chanpyon Lig dè Chanpyon, Real Madrid chanpyon Liga, epi tout diskisyon sa yo, tout pwoblèm, tout kritik, tout bagay sa yo ale. Paske se sa ki Real Madrid o final. E an menm tan tou, difikilte Real Madrid fè m panse, èske l pa moman pou n kòmanse kesyone Kylian Mbappé antanke lidè, antanke meyè jwè an ekip? Paske Paris Saint-Germain, ya, yo genyen Lig 1 an, men Lig 1 an rete Lig 1 an, yo pa t janm rive fè dènye so sa nan Lig dè Chanpyon an, e l resevwa anpil kritik avèk ego l e tou sa. Real Madrid, Mbappé kite Paris, Paris fòme yon kolektif, anpil jenewozite nan ekip parizyen sa, anpil efò, y ap batay youn pou lòt, Paris chanpyon Lig dè Chanpyon. Mbappé rive nan Real, yon bèl ekip ankò, mete dè star avè l e tou sa, yo gen difikilte pou yo pèfòme. Apa avèk Lafrans, kote yo genyen mondyal la, èske nou janm vrèman wè Kylian Mbappé genyen nan pi wo nivo a antanke lidè ekip sa a? E menm an Frans, ki laj Mbappé te genyen petèt 19, 20 an, lè sa l t ap fè parèt, li t ap jwe sou kote dwat la toujou, li potko Kylian Mbappé jodi a. Li still te gen talan, still te gen ego an, men li potko Kylian Mbappé ke l ye jodi a. antanke lidè ekip, èske nou janm vrèman wè Kylian Mbappé genyen nan pi wo nivo an? M panse sa e lòt etap pou Mbappé pase pou l rive vrèman meyè jwè mond lan. Hola hola se te Keke, sa e te epizòd Fouti Fam, lontan n pa pale foutbòl ewopeyen, nou still gade, nou still la, m pral eseye fè foutbòl ewopeyen pi souvan, paske m pran plezi fè ti paske m pran plezi fè ti diskisyon sa yo avè nou, fò n pran san n. Pa bliye abone w, pa bliye like videyo a, pa bliye pataje, pa bliye kòmante, kòmante pou w ka rive genyen tablèt Fouti Fam sa, ankò yon fwa m ap redi l, Fouti Fam ap bay yon tablèt pou Nowèl lan, e pou genyen tablèt la tout sa pou fè se like videyo a, abone w, kòmante, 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 kòmante. Hola hola se te Keke, tchaw tchaw. Poko jalou, poko hate, poko ap act tankou yon snake. Poko vle chèk mwen pandan se siksè ki anblèm mwen. M ap vin di n, avèk san peril on triomphe sans gloire. Je pars du plus bas pour atteindre le sommet. Mizik mwen gen efè majik. Abrakadabra rele m Harry Potter.